Bonjou, bonswa lemond, se Info Lang ki antre lakay ou. Pa bliye misyon nou se pou n ba w tout enfòmasyon k ap pase nan mond lan epi ede w pale anglè. Men nan videyo jodi a nou pral fè yon ti pale de imigrasyon nan peyi Latiki. Paske gen anpil moun ki mande nou videyo sou sa, yo di ke se ou menm ki la, ki nan peyi a k ap bay enfòmasyon, yo ta renmen konn plis detay. Paske dènye jou sa yo la li parèt vrèman difisil pou imigran nan peyi Tiki. Pa bliye ke gen 2 gwo sijè aktyalite nan peyi aktyèlman la, se kesyon ekonomi epi kesyon imigrasyon. E youn nan konsiderasyon ke m pral fè ki fè w wè sitiyasyon parèt vrèman difisil, kote ke otorite yo pran anpil desizyon sou imigrasyon nan peyi Tiki, se paske genyen anpil, anpil, anpil imigran nan peyi Tiki. Men, nan tout imigran sa yo ki genyen nan peyi Tiki, gen 2 kategori moun yo plis mete aksan sou yo. Se Siryen epi Afgan. Pa bliye ke peyi Siri avèk peyi Afganistan, yo pataje fwontyè avèk peyi Tiki. E daprè yon atik ki te soti, yo di ke genyen dè milye Siryen avèk Afgan ki ap antre nan peyi Tiki chak jou san papye. E vi ke popilasyon tik la yo deplore sa, m kwè gen dè milye Siryen ki ap viv nan peyi a, ou konnen an 2011, nan gè ki te gen nan peyi Lasiri, te gen moun ki t ap kite peyi a pou yo te kapab ale an Ewop. Dirijan ewopeyen yo, yo te chita avèk Latiki, yo te di pou Tiki resevwa imigran sa a pou yo, epi yo menm yo te aranje yo, yo te bay yon èd pou sipòte Siryen sa yo. E sa k fè w wè genyen moun ki ap di Siryen yo jwenn anpil opòtinite nan peyi a, ke yo menm yo Tik yo pa jwenn. Nan optik sa a, vi ke nan 2023 ki pral vin la, pral gen eleksyon, e ou konnen peyi a li gon pwoblèm ekonomik ki ap ravaje l, epi plis kesyon imigran ki ap ravaje l, mesye yo, sa ke yo fè, yo aranje yo, yo gentan pran yon ansanm de desizyon pou imigran ki ap viv nan peyi a. Sa ke yo di, yo pase lòd avèk dirijan imigrasyon yo pou yo kapab fè dè tchèk chak jou nan peyi a. E sa k fè w wè, depi ou se Siryen, ou se Afgan, yo kwaze w nan peyi a, yo mande w paspò, ou pa genyen, yo mande w, bon, si w di w pa gen paspò, sa yo fè, yo pran w, yo mete w an detansyon epi yo mete w nan bis, yo al mete w nan peyi w. Men gen yon bann lòt nasyon tou, Afriken, Ayisyen, Somalyen tou, sa ke yo fè, dèfwa yo antre nan peyi a, pou antre nan peyi a kanmenm, fòk ou bay paspò yo, lè w bay paspò, dèfwa yo mande w ikamet, ou di w pa gen ikamet, yo gade so ou te antre a, depi w pa gen ikamet la, yo pran w, yo mete w nan prizon apre yon ti tan, yo lage w, epi yo di w ke yo ba w yon nonb de tan pou w kapab kite peyi a, si w vle tounen apre yon ti tan, wa tounen. Sa vle di gen anpil Ayisyen ki ap viv nan peyi Latiki, gen ki te vini, ki pa t jwenn yon moun ki sipòte pou yo al fè rezidans lan, moun sa yo, yo pa fè rezidans. Yo vin ilegal, lè polis kwaze avè yo, polis pran yo, yo mete yo nan prizon, apre yon ti tan, yo lage yo, yo di yo pou yo kapab kite peyi a. Sa vle di ou menm ki ap gade videyo sa a, se 2 rezon kle sa yo ki fè w wè otorite tik yo la, yo leve nan kesyon imigran. E yo menm pran desizyon apati de premye jiyè ki pral vin la, genyen anviwon 1000 distri, oubyen 1000 zòn nan peyi Tiki kote ke yo p ap bay aksè pou moun kapab renouvle rezidans. Paske yo di depi zòn nan genyen 25 pousan imigran, ou p ap kapab fè. E menm moun ki ap vini yo tou, yo di li kapab vrèman difisil pou kapab aplike pou kesyon rezidans nan peyi Latiki. Sa vle di, ou menm ki chwazi rete nan peyi Latiki, ou menm ki vle al nan lòt peyi, so li toujou bon pou ou kapab gen enfòmasyon sa yo, pa kite moun ki ap ba w, paske m konnen gen yon ansanm de moun ki pa gen aksè avèk enfòmasyon, se sèlman telefòn nan yo genyen, lè yo moute sou telefòn nan, yo tann yon moun ki ap ba yo presyon di menm si w gen ikamet, yo ap arete w, mwen menm m wè sa, se yon, se moun sa mechan anpil. Gen anpil Ayisyen ki gen ikamet, polis kwaze yo, yo moutre ikamet yo, epi yo ale. E gen menm, gen tou ki gen paspò yo tou, yo bliye ikamet yo, yo moutre paspò yo, yo ale. Ou wè sa m di w? Men gen moun ki di, wi m konnen gen Ayisyen, yo arete, yo ale avè yo, epi aprè yon ti tan, yo lage yo. Men, lè, pa egzanp, gen de Ayisyen k ap fè videyo, ki ap di, menm si w gen ikamet, ou pa ka soti, lè sa, moun nan li menm ki vin nan peyi a, ki pa gen moun ki pou asiste l, lè l tande sa, li gen ikamet l ap pè soti paske l pa vle pou imigrasyon pran l. Sa vle di ke nan pwochen videyo a, m pral ba w plis detay konsènan moun k ap genyen pou renouvle yo, kisa w ap bezwen. Epi youn nan aspè kle ki genyen nan sa, se yon kesyon adrès. M pral eksplike nou, an jeneral, kesyon adrès sa a, kijan li vrèman enpòtan pou w kapab renouvle rezidans ou nan peyi Tiki. M panse ke pwochen videyo a w ap vrèman renmen l pou w kapab avanse. Deja, se te zanmi pa w Louissaint Jean Junior, Infolang, w ap like, w ap abòne, w ap pataje pou plis moun kapab wè videyo sa a, epi ou menm ki ap vin nan peyi Tiki, toujou fè yon sòt pou toujou legal, pou toujou jere tèt ou yon fason pou lè imigrasyon wè w pou w kapab trè kal, pou w pa nan kouri, pou w pa nan fè tèt cho. Pa bliye ke se nan tout mond lan, chak peyi gen prensip imigrasyon pa yo. Sa vle di, ann toujou goumen pou n fè tout sa n konnen pou n toujou met men nou ansanm, pou nou youn nou kapab sipòte lòt. Ann repete avè m. Infolang. Information languages. Languages.